Bonjour, bonsoir tout zanmi Kinenfo yo. Kòman nou ye? Nou espere avèk Bondye nou tout anfòm. Jodi a nou vini ak yon lòt videyo kòm dabitid Kinenfo la pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou pandan w lakay ou, nan travay la, nan mache a. N ap pwofite remèsye tout zanmi ki deja abòne, ou menm ki like, ou menm ki pataje. Pa bliye, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne ak Kid Info. Lè konsa, ou p ap pèdi anyen nan detay yo. Poukisa w oblije rele m pandan m ap fè live la? Qu'est-ce qui est là? M ap pale bagay sa. Yes, so. So, m vle sa m pral di an pou nou pran l nan bon sans li, nan sans ke m pral di l lan paske tout moun ka fè, tout moun ka fè yon chwa, tout moun ka deside fè yon bagay nan lavi w e li depann de ou menm ok. Donk pa gen moun ki ka kont ou si w deside fè yon bagay. Menm jan tou mwen menm tou, si m fè yon bagay epi lè fini avèk entansyon m fè l la epi m pa jwenn reyaksyon m t ap ret tann nan, li ban m pwoblèm. E se rezon sa menm ki fè m monte, ki fè m monte live la jodi an ok. Se rezon sa ki fè m monte live la. E m si ke n ap jwenn plizyè ti live konsa ankò paske fò m jwenn rezilta m bezwen an, ou konprann. Ok guys, kisa m bezwen di nou? E sa ka gon 3 jou yo konsa, sa ka gon 3 jou, bon 4 jou yo, men wè m live monchè. Tout moun ki wè m live k ap rele m yo pa rele m paske m live, m ap m pral pale yon bagay serye, yon bagay ki enpòtan pou mwen ok, pa rele m, ne m'appelle pas. Don't call me. Pa rele m map pale bagay enpòtan ok ok guys so sak pase a reyaksyon m tap tann nan ki pa fèt nan l fè m mal menm antanke gason mwen. M gen kòm devwa pou m fè valè gason yo ok nan sa ke m ap fè, nan sa ke m ap di, nan sa ke m ap pote ba nou tout bagay sa yo. Menm jan tou pou lanmou m gen pou fi yo tou. Fè la, la ou wè machin blan sa sòti a. Ki bò la konsa? Ok. M toujou, menm nan mizik mwen m toujou montre yo lanmou e moun ki nan vi m jodi an tou pou m respekte l tout bagay sa yo, ba l lanmou tout bagay. Pandan pa de pati lanmou m vin pale jodi an, m vin pale de yon bagay ke m fè. Èske nou tande m? Èske nou tande m? Èske son an mache? Di m èske son an mache paske m vle klè sou sa m pral di an. Èske son an mache? Èske nou jwenn son? Èske nou tande m? Ok. So m gon bagay ke m fè avan yè, reyaksyon m t ap tann nan, e pa li m jwenn. E sa fè m mal anpil, e se de sa ke m vle pale. Vire adwat kounye a. M ap vire, n ap fè la? Ok. Dwat nèt. Guys, mwen, sa ka gon 3 jou oubyen yon 4 jou konsa. Dwat, dwat, dwat. N ap fè la? Wi. Ok, m kwè m wè kote n pral pase a. Mwen, m fon, m fon, m fon, Aprè sa n pral vire agoch, pou n al lòt bò. M fon, m fon, m pa vin fè rezime non men si yon moun pa ka tande tout sa m pral di a la li mèt ale. La tande rès pawòl lan talè. But men m pa vin fè rezime. Ban m konekte telefòn nan pou l pa fèmen nan figi m paske fò m gen tan pou m pale. Si yon moun pa tande tout sa m pral di a pou w byen konprann, w ap toujou pran nan fo eksplikasyon. Paske mwen m pa bezwen. Ok. M fèk konekte telefòn mwen la paske fò m gen tan pou m ka pale. Ok. Imajine w. Sa ka gon 3 jou konsa oubyen yon 4 jou. Banm fon ti monte friz la paske chalè a ap monte. gen yon 3 jou oubyen yon 4 jou konsa, mwen lakay lan. Epi m ap pale avèk madan marye. E pa la n ap fè tou dwat? Dwat, dwat. Epi kounye a la, m di cheri, fè yon ti tann mwen, m pral fè yon bagay la. Men sa m pral fè a men menm. Sa m t al fè a se yon bagay kòmsi. M te vle mesye yo reyalize ke. Anfèt, mesye k ap swiv mwen yo, mesye ki t ap gen chans wè bagay lan tou. Vire agoch la. M ap vire agoch kounye a? Yes. Ok. Ou konnen m ap fè plizyè bagay yon sèl moman? La ou tonbe laba la. Yes. Sa e wout mwen wi. Yes. Epi kounye a, m fè yon videyo kote m t ap montre yon seri de tenis, ou konprann? Yon seri de bèl tenis ke m poko konn kilè m ap ka mete yo. Kèt, ki moun sa k ap rele m la? Reponn misye mwen Jack la. Kiyès sa? Yon moun k ap vin kote m anba. Kounye a la menm. Wè. E misye poko rive non. Blondedy Ferdinand. Epi kounye a. Enben ok dakò. M fè yon videyo avèk entansyon pou tout gason k wè videyo. Videyo a pou yo konprann ke s on Chwa l ye, si m deside sèvi ansanm avèk yon savon, ok, si m deside sèvi ansanm avèk yon krèm, se yon chwa l ye. Kounye a m moute sou entènèt lan m wè gen de moun k ap di yon lòt bagay. Men menm, si m pa sou yon bagay, e pa se l fè m byen. Si m pa sou yon bagay, e pa se l fè m byen. Bon men menm, sensèman. But, men menm, m te vin pale de Blonde Light Pure lan, paske m jwenn kèk ti reyaksyon, gen kèk nèg ki aksepte ke yo gen dwa deside sèvi ansanm avèk yon krèm, avèk yon savon. Men, jan m t ap tann pou nèg yo te anvayi m nan, nèg yo pa anvayi m. E se sa k fè m mal. E se sa k fè m mal, ou konprann? Sa fè m mal, li blese m. Donk maten an m ap kriye, dlo nan zye, tout sa, des larmes, des cris de joie. Ok? So, so m pa ka konprann, m pa ka konprann kòman fè ke kenbe kò nou mesye, e bagay krèm k ap pale la, m pa ka konprann kòman ke m fè yon videyo epi reyaksyon m ap tann nan se pa li m jwenn. Non, fò nou achte krèm nan mesye, fò nou achte krèm nan, fò nou achte savon an, l ap fè nou byen. Men gen de nèg m konnen, gen de nèg ki rele. Ki ap achte krèm sou non madanm yo sa se bon pwoblèm li ye mesye madanm nou pap gen pwoblèm a sa dayè madanm nou renmen wè nou fre krèm nan pa make fi ladann savon an pa make fi sou li ou konprann sa di sa fèm mal reyaksyon m tap tann nan epa li nou fè nou fè bagay la fon bann pale anpil sou entènèt lan bagay sa yo kòmsi son move bagay m fè non bon lòt semèn e blende map kòmanse blende savon yo ou konprann. Lè sa map tou gen ti bidon m la, m pap menm bezwen al benyen, m annik vide l sou mwen, ou konprann? N ap pale anpil? N ap pale anpil? Pa fè ti vizaj non fre. M gen kèk patnè m ki kòmanse tcheke m la. But, m te ka bay nèg yo krèm nan wi. Men m pap ba yo l pou yon rezon. Dayè men menm m vle m vle bay 50 m vle bay 50 package pou gason yo pou Blonde. Hyundai pur la, m vle bay 50 ladan l. Men depi yon nèg bezwen l, se.